E pandan yon moun k ap pase, m ap fè manje. Manman, di nou non. Kòman w fè konsa? M pa t fèt konsa. Ok. M fèt sèt pitit, byen pwòp. M pa t fèt konsa. M marye ak yon mari, m marye byen pwòp. Li marye avè m, li mouri, li kite m. E lè l mouri la, de ponyèt mwen yo koupe. M ak timoun nan yo k ap viv. Di nou non. Kisa k koz de ponyèt ou koupe jodi a? Yon maladi k pran m. Kòman maladi sa te fè rive pran w? Yon maladi kriz ki pran m. Le moman m ap fè manje, timoun yo pa la, m ap fè manje a. Maladi a vin pran m. Moun nan vin ap, mesè l ap pase, kouzen m. Li wete. Kounye a, lè maladi a pran w, Lè l pran m. Ou tonbe nan dife a? M tonbe nan dife a. Pa t gen moun nan kay la? Pa t gen moun nan kay la. Ok. Wi. Apre sa. Kounye a la, maladi a pran w, ou tonbe nan dife a. Wi. Kiyès ki retire w nan dife a? Mesèl. Kot Mesèn te ye? Li kay li yo te lan kafou anlè a. Èske se pandan l ap pase, Wi. li tande w tonbe nan dife a ou mwen? Wi. Li wè w tonbe nan dife a, osinon e sant ou l pran k ap brile. Èske mesye sa te nan kay la? Non. Li pa nan kay la. Enhen, esplike nou non, kòman sa te ye? E lan kay, e pase l ap pase, li tonbe lan, m tonbe lan dife a, bon, li pran sant mwen, li antre. Sa vle di moun nan pran sant ou k ap brile? K ap boule, Ok. Li vin retire m. E premye fwa sa k te boule a. Apre, sa boule. Kounye a, moun nan parèt, li wè se ou menm k ap brile. Wi. Yo pran m, yo mennen m Abriko lannuit lan. Yo mennen w lopital? Wi. Apre sa, men, yo pa ka fè anyen Abriko, yo voye m Jeremi. Lè m rive Jeremi, lopital la pa ka koupe ponyèt la jan l ye a. Yo voye m isi ankò, yo tounen mete m, blan mete m lan avyon, yo voye m al koupe ponyèt la Pòtoprens. Kounye a w ap viv san ponyèt. San ponyèt. Di nou kòman vi a ye. M pa ka lave, m pa ka benyen, m pa ka lave veso, ou wè jan m fè yo devan tout moun, siman kankou tonmtonm nan, e pitit ki pou koupe l pou mwen, pou m pase, osinon m ka leve l konsa, m lave l nan bouch mwen. Apre sa, m pa ka lave, m pa ka benyen, m pa ka fè anyen. Kounye a la, pou benyen la, si pa gen yon moun nan kay la, osinon pa gen yon moun k ap pase, ou p ap benyen? Non. Ou genlè pa ka met rad sou tou. Kankou si e moso manje a m ta gen la pou m ta kwit yo mete atè pou mwen, si yo pa la, m pa ka kale le jis lè yo vini. Pou m manje. Ou pa al lopital ankò? M pa al lopital ankò, m vin pa gen kòb. Èske maladi sa kontinye ap pran w? Li toujou pran m. Yè m manke mouri la. Sa w di m la? Li pran m la yè, wè tout sa kraze yè. M tonbe bò mi sa. Si yo pa la, si sa pa la yè a konsè m, ki kouri tan kouri anbrase m, m mouri. Depi l pran m, m pa konn pesonn moun. Men yo toujou fè w mal? Wi, anndan an fè m mal wi. Ok. Anndan an fè m mal. Avan yè sa, boutèy sa wè, sa m pa konnen kisa m te gen ladan, li gen yon sèl tou. E ben, e remèd ase li mete anwo limen la wi. Ki, m pa konn sa k pase m ladan ki. Kisa w t ap mande menm? Kisa w t ap mande? M pa mande chak moun. Sa yo ban m, m pran. M pa gen, m pa, m rete. Ya yon moun ki ban m bagay, m di l mèsi. M remèsi l.